Pou l di l men sa l bezwen pou l aranje, sa l bezwen pou l aranje l ba li l pou wè l gon pwojè. Paske fò m te wè gon pwojè pou 2026 la. Ak lis sa a, m gade m wè Migne mete la, pa gen pwojè. Se yon bagay bouyi vide t vin fèt, n ap sove lafas epi pou n fè kòb nou, pou n fè afè ti zanmi nou. Pa gen anyen t serye Sébastien Migne e montre l pral fè. Depi nan depi nan depi nan jan l derape la pou kanpay la. Ayisyen toujou pran pòz se yo t pi konesè. Kòm kwa annik gad advèsè a sou papye. An ti Sent Lisi, ti Barbad, menm lè m te pran yon ekip jwè de twazyèm divizyon, n pral non. Yo pa fè foutbòl konsa. Yo pa fè seleksyon konsa tou. Asireman moun nan federasyon yo k ap regle afè pèsonèl yo la a, yo pral di, bon, Sent Lisi pa yon fout de gè, Barbad, e nou pa oblije al deranje, nou pa gen FIFA Forward, nou pa gen anpil mwayen, nou pa oblije al deranje yon ekip gwo pwofesyonèl. Men non. Se yon kanpay w ap lanse. Mwen jwenn yon eksplikasyon, e sou ki paj? M kwè sou paj Caleb Jephte. Sou paj Caleb Jephte, m wè yon eksplikasyon sou non konvokasyon de Belgrade la. Ki di k bon, Belgrade di federasyon an l te blese, e al ba l ti tan sa pou l reprann li, pou l ka retounen an fòs. Aprè 2 match sa yo, l ap retounen. Bon, m ka konprann sa. Men di m byen, yon seleksyon nasyonal ki gen pwojè, ki bezwen al nan koup di mond, ki bezwen al nan koup di mond, yon koup di mond k ap fèt nan zòn nan la, èske se pa tout meyè eleman l kapab jwenn pou l chèche? M panse se premye bagay la, se chèche meyè eleman e ou kapab jwenn e pou mete nan ekip ou an, pou kapab omwen fè yon bagay. Dotan plis ke nou gon pwoblèm, nou pè Etazini, nou pè Meksik, nou pè Kanada, bon men yo pa la. Men yo pa la. Duverger, e 4 gadyen yo ke yo seleksyone, pa bliye yo pral redwi lis lan. Sa vle di fòk yo mete n nan sitiyasyon pou n pale kanmenm, men pandan y ap mete n nan sitiyasyon pou n pale an tou, yo konnen byen kisa y ap regle. Nan lis la, 4 gadyen yo. An nou dabò ale sou 4 gadyen ke Migné seleksyone pou vin jwe. Nan 4 gadyen yo, yo prale a 3 nan match la. Premyèman, gen yon mesye yo rele Gouly Elien, ki se gadyen Real du Cap. Gouly Elien te mèt fò kou l fò. Non l nan lis lan, yo konnen yo pa pral avè l. Paske fòk peyi a ap fonksyone petèt si gen pou mwayen pou si bon si Babad gen se viza pou genyen, fò l gen viza. Pa gon vòl k ap soti Ayiti pou al Barbad. Sa vle di fò n ta gen avyon k ap fè Ayiti, Sendomeng ou petèt ou ta pran machin al Sendomeng kounye a fò l ta gen dabò fò l ta gen viza dominiken answit fò l ta gen aksè pou l rantre Barbad. Federasyon Ayisyèn de Foutbòl sa a se pa yon federasyon ki espe sa vle di Gon ti gwoup ki gen enterè yo nan yon seri de jwè. Duverger a, fò n di w li toujou la paske gon seri de moun ki retounen nan staff la e jwè pa yo Duverger ye fòk li seleksyonab. Mezanmi, nan 4 gadyen sa yo gen youn y ap met atè nan lis final la. E m ba n garanti a 70, 80 pousan e lis final la, 3 gadyen yo se Alexandre Pierre, Johnny Placide ak Duverger l ap ye. Men, Si n pa janm sanksyone yon moun ki pa janm pwogrese, si n pa janm sanksyone yon moun ki pa, si nenpòt jan l ye, sa vle di, mwen rete pa egzanp, chak mwen vin la m ap pale de Coupe du Monde 1974. M pa janm upgrade depi Karayib kite m la, m p ap janm fè efò. Nou fò n dakò avèk mwen, pa gen okenn kote m fè rechèch sou Duverger pou n wè kisa l ap regle. Epi l nan seleksyon nasyonal rèd rèd. Kòm nou pa ka al a 2 gadyen, nou rele Duverger. Sa vle di si pa gen Duverger, pa gen lòt moun menm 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 menm. Nou rele Gouly, nou konnen gadyen nou rele ki nan Real la, gen 80 pousan chans pou l pa ale. Pou l ale, sof si, bon, pou l al, ann fè ti gade byen rapid. Ki mwayen pou Gouly ale jwe match la? Pou l al Babad? M pa konn si Babad se viza l ap bay, m pa konn si se yon aksè y ap bay. Nou pa gen vòl la isit dirèk, fò l ta pase, fò l ta sot Okap pou l ta pran machin petèt pou l al Sendomeng e de Sendomeng li ta pran, li ta fè lòt pakou yo. Èske koulye a la, Gouly gen viza ameriken pou l ta pran yon avyon Okap mete l Etazini l fè? M pa gen garanti sa. Gon pakèt jwè nou pran met nan lis la. Premyèman, Migné an, li pa gen anyen pou l wè a jwè sa yo, li pa konnen yo. E dezyèmman, Migné konnen gen yon pakèt nan jwè sa yo e pa yo l ap pran. Lè sa se pase moun nan betiz. Se jwe ak entèlijans moun, se fè moun gaspiye enèji pou granmesi. Gon pakèt jwè ki nan lis la, nou konnen, e gon pakèt jwè ki nan lis la, nou konnen n pa bezwen yo. Nou konn afè nou deja. Nou konn kisa n fè deja. Mwen menm mwen gen, mwen an mezi jan m ap gade lis Migné a, Migné ak federasyon an pa gen ankenn plan pou mondyal la. Yo pa bezwen Ayiti nan mondyal vre. Pou valè jwè ki ka rele, n ap, nou rele yon pakèt jwè la, ki te nan twazyèm divizyon, ekip yo desann nan katriyèm divizyon. Nou rele yo nan seleksyon nasyonal. Nou rele jwè nan seleksyon nasyonal ki nan twazyèm divizyon, ki boude seleksyon nasyonal la. Paske manadjè yo petèt di yo pa vle, nou rele yo. Li mechan nou mechan, nou pa bezwen peyi a. Si n pa bezwen l omwen, se enterè nou. Annik rele l fòmasyon don ti gwoup, nou pa bezwen rele l seleksyon nasyonal. N ap pase moun nan yon betiz. Atan pou Migné vin la kòm seleksyonè nasyonal, li tande anje an se koup di mond, epi l rele yon ekip jwè twazyèm divizyon deja, ki genyen pa vini. Eksprè yo fè yo pa vini, yo boude seleksyon an. Kounye a l ap fè lis pou n al demare yon kanpay e kote tout moun ap tann omwen yon bagay ki pral fèt, epi li rele yo ankò. Se pa nan betiz n ap pase moun. Se pa nan betiz n ap pase moun. Nou tèlman pa pran peyi a pou anyen, nou regle afè pa nou avè l. Nou p ap met lajan deyò pou n fè yon seri de depans, pou n fè yon seri de bagay ki gen rapò ak peyi an, epi pou n mache pou plenyen, nou pa gen FIFA Forward, nou pa gen, men nou pa, nou konnen nou pa gen FIFA Forward. Kreye yon kondisyon, fè eleksyon pou kapab gen yon komite k ap eli. Tout ekskiz nou, se paske n pa gen FIFA Forward. Tout ekskiz nou, n pa gen FIFA Forward. Enben, nou konnen n pa gen FIFA Forward, fon jan, kreye yon dinamik pou n fè yon eleksyon, pou gen yon komite ki eli. Lè sa a, komite ki eli an, l ap ka gen FIFA Forward, gen yon ekip egzijans, n ap ka fè l. Gon seri de egzijans depi n fè ekip nòmalizasyon sa a, yo tonbe di yo pa gen FIFA Forward, yo pa gen bagay, yo pa gen sipò leta, oke. Kreye yon dinamik pou n retire kò nou. Pou Migné, mwen Migné kapab chanpyon di mond avèk Ayiti. Li kapab al nan koup di mond paske se foutbòl, m pa divinò. Men Migné sa pa enspire konfyans nan peyi a. On antrenè vini, li vin pou l demare yon kanpay, ou rele yon pakèt jwè twazyèm divizyon e ki te boude seleksyon nasyonal la. Yo boude seleksyon nasyonal la. Nou rele seleksyon an pral jwe m kwè nan dimanch, nan vandredi y ap jwe ak klèb yo e klèb sa yo sot nan twazyèm pou desann nan katriyèm divizyon. Jodi a nou pral demare yon kanpay pou koup di mond kote tout ayisyen ap espere yon bagay epi se yo nou rele ankò. Ki espwa n bay? Kisa n gen? Sa vle di depi n satisfè pòch nou, nou satisfè tèt nou, peyi a pa enterese nou. Depi sou modèl lis sa Migné bay pou kanpay la, mwen menm mwen di nou li pa enspire m konfyans. M pa gen anyen m ka fè a Migné. Migné kapab chanpyon di mond. Sa ayisyen m ye, si l chanpyon di mond m ap bat bravo. Sa ayisyen, men mwen m pa fè l konfyans. Anpil moun toujou gen pwoblèm e gen pwoblèm avè m, yo di m pa gen yon antrenè t bon pou Kesnol. M pa gen okenn pwoblèm a antrenè mwen menm. Dayè, mwen menm, m sot twonpe la nan Calderon. Bèl diskou, bèl CV, epi l pa bay rezilta. Men nèg yo, se bagay pa yo y ap regle. Nou toujou nan komite nòmalizasyon sa a, anvan n pale, nou pa gen FIFA Forward, gen depans nou pa ka fè. Enben nou konnen gen depans nou pa ka fè, gen egzijans peyi a ap fè nou, kisa pou nou fè? Kreye yon dinamik pou n fè yon eleksyon, pou n met yon komite egzekitif, retire kò nou. Nou pran yon Migné la, li tou gon ekip nèg avè l, ekip nèg avè l, yon ekip nèg ki pa gen anyen pou Ayiti, gen ladan yo, yo pa konn depi kilè yo vin Ayiti. Yo gentan nan vestyè, yo jwe wòl ti manadjè pandan pou nan match Giyàn Fransèz, pandan, mezanmi, si enterè a se pa Ayiti l ye, kisa w pral tann? Imajine w, ou gen yon staff, gon ekip, gon ekip, gon ekip moun, ann pran egzanp, yon ekip nèg se manadjè de jwè yo ye, se ajan de jwè yo ye. Eben ou kite nèg sa vin rantre nan sen seleksyonè oubyen nan sen seleksyon ou. Kisa w ka atann? L ap ba w jwè, jwè pou l ka fè jwe, pou lè l pral defann afè l, pou l di klèb la, yon jwèt seleksyonab. Sa vle di m poko janm ka fè yon rechèch pou m wè menm konbyen minit yon nèg tankou Duverger jwe. M pako janm wè konbyen minit Duverger jwe nan klèb l ap jwe a. Duverger still seleksyonab mezanmi. M ka konprann. Gen de jwè, yon nèg tankou Placide, menm lè l pa gen klèb ou rele l, men Placide, li pwouve yon pakèt bagay a seleksyon an deja. Placide gon epòk li pa t nan seleksyon, li pa t nan klèb, nou te rele l, yo wè l, mwen m p ap gen pwoblèm a Placide. Menm lè Placide te gen 40 an, si n pa jwenn yon lòt gadyen pwofesyonèl, m p ap gen pwoblèm a Placide. Menm lè Duckens Nazon pa janm fè yon gòl, men m ap dakò, m di gon plas, e Nazon, Lè l pa titilè, omwen l jwe yon 40 minit nan premyè divizyon tik, kote gen Galatasaray, gen Galatasaray, gen Fenerbahçe, omwen li nan yon nivo ki plizoumwen akseptab. W ap pran 2 jwè k ap jwe nan twazyèm divizyon an Frans, ki boude seleksyon tèlman pa pran l pou anyen, jodi an pou Mini ap fè yon lis pou eliminatwa e yo l rele ankò, pandan klèb anpil gen klèb ladan yo, gen ladan yo klèb yo soti nan twazyèm divizyon an te twò ba, li desann nan katriyèm divizyon, kisa m pral espere? Kisa w ap mande m pou m fè moun yo espere? Kisa n pral mande m pou m di moun yo kwè la a? Minie kapab fè yon kou. Kisa federasyon pral ban m kòm agiman? Kisa li pral ba nou? Bon, m p ap desann chanpyona dominiken an. Bon, gon pakèt jwè nan ki pral nan katriyèm divizyon an Frans la, n ap rele, prefere n te pran jwè k ap jwe nan chanpyona dominiken yo wi. Dayè nou konnen se yon blòf li ye, jwè k ap jwe Ayiti n mete yo. Minie pa deplase. Kote l ye? Kot Minie ye? Minie nan peyi a? Konbyen match Minie gade? Pa gen match ki fèt Pòtoprens. Pou Minie ta al gade yon match Okay, fò l ta pran yon avyon nan èpòt, nan èpòt Toussaint Louverture, epi pou l desann Okay. Èpòt la fèmen. M pa menm kwè gen vòl Okap Okay. Pou, fò, èske nou pral, nou ta pral pran angajman pou nou pran Minie mete l nan yon machin pou l al, li pa gade jwè yo. Gen de manti ki twò, ki twò vif pou n bay moun. Fò n respekte peyi a. Lè w gade Minie, se yon, se yon granmoun ou ye. Si se yon granmoun ou ye, fò w gen tanperaman. Ou se yon seleksyonè nasyonal, yo vini, yo vin avè w. Men, atò pou n pral jwe eliminatwa koup di mond mezanmi, pou n ap rele jwè twazyèm, katriyèm divizyon, jwè twazyèm divizyon, bon m pral pi lwen. Ou te ka rele yon jwè nan twazyèm divizyon wi. Yon jwè nan twazyèm divizyon k ap kraze twazyèm divizyon an, bon ou ka gen tout agiman pou di li nan pi bon nivo ke jwè isit yo. Men, sa vle di, jwè a nan twazyèm divizyon, li pa menm mèt ekip li a menm. Sa vle di se pa de jwè kòmsi k ap kraze twazyèm divizyon an, ou wè plas li pa la. Gen de jwè Ayiti ki te ka nan twazyèm divizyon, m te ka aksepte, m te ka di bon, li ka pa gon bon ajan, li ka gon pwoblèm langaj. Bon, zafè pwoblèm paspò ayisyen an, piga moun janm repete m sa nan foutbòl. Dumornay montre w se pa paspò, se pa lang ki fè sa. Melchie Daël Dumornay fè 2 jounalis fòse pale kreyòl pou fè entèvyou avè l. Nou dakò avè m se pa, se pa, se pa, se pa lang lan, se pa paspò a. Gon epòk yo te konn ap di bon, gen de jwè ayisyen, depi yo vin jwe pou Ayiti, valè machann yo desann. Manti! Afè depi jwè a, depi jwè a te gen lòt nasyonalite, oubyen ou pa pa egzanp, jwè a te gen nasyonalite fransèz, li vin pran nasyonalite ayisyèn, nasyonalite espòtiv ayisyèn, nou fè kwè paske li vin gen paspò ayisyen jwe pou Ayiti, valè machann li desann. Manti! Dumornay montre n sa pa vre, e pa vre. Dumornay montre n se pa vre. Ak, ak paspò ayisyen Dumornay an, tout moun ap rele anmwe dèyè l. Jounalis ki pa pale kreyòl fòse pale kreyòl pou fè entèvyou avè l. Jodi an nou pral jwe eliminatwa koup di mond, nou tèlman pa ka gen jwè, nou pran yon jwèt nan inivèsite. Se pa ke yon jwèt nan inivèsite pa ka konn jwe foutbòl, men pa sa m di. Men se yon seleksyon nasyonal senyò n ap pale. Se yon seleksyon nasyonal senyò ki gen pwojè jwe koup di mond. Prefere m eseye met tout, tout moun yo bò kote m, m pa fè rezilta, tout moun ap di bon, nou te gen de jwè de bon nivo. Pou m pral jwe eliminatwa koup di mond Etazini, Meksik, Kanada deja pa la. Mwen gen plis ke yon lane m ap di nou, an nou fon lis, an nou fon lis pou nou gade kisa Concacaf ak FIFA mande pou yo omologe yon teren. E se Ayisyen t pi pè blan sou latè. E sa sa etone m, madam Monique André se moun ki pa ka pè blan paske l abitye travay a blan, l konn kijan pou l gad blan nan je l ka pale lang avè yo. Yvon Sévère se yon avoka w ye, se Bèljik ou t ap etidye, sa vle di ou pa ka pantan pou blan, pou w ap mache tèt bese, ou ka diskite a blan. Gon seri de kote mwen Ayiti al jwe ke la FIFA Concacaf omologe. M pa kwè Ayiti e nou pa ta ka pale avè yo pou yo omologe. Pak Sen Viktò, depi 1 an mwen di nou, si yo bay 10 kritè pou yo kapab omologe tèren an, ann gade kijan n ka fè l. Mwen konnen gon pwoblèm, e gon pwoblèm vestyè. Flamengo ba nou vestyè Stade Vibrator Flamengo ka ede n fè vestyè a. Si se yon pwoblèm ekleraj, n ap jwe match la a 3 zè. Omwen Ayisyen, omwen seleksyon an tande Ayisyen k ap di ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann pran yo la, bare yo. Sa yo, yo pou bokou, se san rezon. Nou tande pale anpil depi yo di w depi w pral nan Bernabeu ou wè Real ap fèmen stad li. Ou tande yo di w pa gen pwoblèm nan lakay nou n ap gen sipò piblik lan. Sa vle di nou pran foutbòl la pou yon bagay nou met nan pòch nou, n ap regle enterè nou. Nou alèz pou n di bon, vi pwoblèm ensekirite, e kòmsi ensekirite a bon pou nou. Lè n pa, lè n pa bay lajan, lè, lè ba, lè n pa bay lajan a yon, a Sendomeng pou n lwe tèren, kounye a la nou, nou pa gen pwoblèm pou n ap jwe san piblik. Pa gen presyon piblik, pa, nou kounye a nou pral jwe, nou pral resevwa Barbad. N ap resevwa Sent Lisi Barbad, epi 3 jou aprè n ap tou jwe kont Barbad. Men mezanmi, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Avan m tounen sou administrasyon, sou minye a, ann al nan yon ti bagay teknik. Lè ekip pral jwe, anpil fwa n konn tande antrenè a bezwen fè antrènman l a ui klo. Di m kòman w pral mande moun Babad yo ba w tèren pou w antrene a ui klo pou w prepare taktik fas a Babad. Kòman w pral mande yo sa? Dayè, se tèren yo l ye. Yo ka enstale kamera yo depi avan ba yo gad taktik, yo gade tout bagay. Nou gon bagay nan tèt nou, nou panse foutbòl la se jan l ye nan tèt nou an. Nou di tèt nou Sent Lisi, a Sent Lisi, Babad, menm lè nou te pran ekip U17 Ayiti l ap bat yo. Se sa k nan tèt nou. E sa k nan may nou. Epi, gon seri de jwè, nou p ap depanse pou n konvenk yo pou n peye first class pou yo vini, e paske se Sent Lisi, se Babad. Kisa nou bezwen nan ekip? Nou bezwen yon jeu d'ensemble. Nou bezwen espri d'équipe. Nou bezwen anbyans ekip la. Se yon eliminatwa nou pral jwe wi. Sa vle di koup di mond la fèt a 32. Depi 74 nou pa ale. Li pral fèt a nenpòt 48 la. 3 bèt nwa nou yo pa la, malgre sa nou pa montre gon anvi nan federasyon an. Gon anvi nan, kote nou jwenn Migné sa? Bon mwen menm mwen ta nan federasyon an, Migné ta soumèt mwen yon lis konsa, m wè plis ke 8 a 10 jwè nan nivo sa, m ap revoke l wi. Paske m ap wè l san objektif, m ap wè l san vizyon. Nou pral jwe eliminatwa, nou gen 2 jwè nan ki t ap jwe twazyèm divizyon, ki boude seleksyon nasyonal la. Nou met nou gen kè mete yo nan yon prelis ankò. Nou mete yo nan yon prelis pou n al jwe kanpay pandan menm jwè sa yo, yo desann nan lòt, yo te nan twazyèm divizyon, ki pa t menm seleksyonab wi mezanmi. Kounye a la yo desann nan lòt divizyon ki pi enferyè toujou, malgre sa yo nan seleksyon. Kisa, ki efò n mande moun pou yo fè la? Ki efò n mande moun pou yo fè? Nou mete yon pakèt jwè lokal, nou konnen n p ap jwe avè yo. Bon yo pa gen viza, pa gen èpòt. Kòman nou pral jwe avè yo? Kòman nou pral fè al avè yo? Nou pral di bon pwoblèm administratif, yo pa t gentan jwenn viza a tan. N ap pase yo nan betiz. Se nan betiz n ap pase jwè lokal yo. Si jwè lokal la pa t gentan gon viza. Men pou yon jwè gon chans la, bon wè, pou yon jwè gon chans la nan jwè lokal yo, fòk gen viza ameriken wi. Lè sa a, li ta di l ap pas, l ap fè Okap Miami, de Okap Miami la rive. Lè w pran yon jwè ki pa gen, ki pa gen anyen, kòman l pral Babad? Ok, admettons Babad ta bay yon fèy de wout. Yon jwè seleksyon nasyonal ki pral jwe eliminatwa koup di mond 2026, e si l bay yon fèy de wout, ann pa, ann ta gade, m ta di, e Gouli, e ap sot Okap, e pou m ta di ankò, genyen Paloulou, e ki tou prè fwontyè a.